Claudy Prod 509 présent. Ou al nan pwogram nan? M prale menn. Kòman jwenn pa m nan ye? Mwen konnen ki tèlman gen chans. Depi mwen pase la, m ka met. Men tòg, men tòg, men tòg, a vye fransè mawon yo. Jezi wè w. Ok. Bondye wè w tande. Bondye wè w. E la pral wè si w ap bay manti a wi. Paske w konnen la. M pa bay manti menn. Pral konnen di pral pase la. Chak maten l toujou pase la. Chak maten. M ap wè w. M ap wè w. Fò m met lòt jodi. M pa ye menm. M pa gogo, m pa. E gogo. M pa gogo, m pa gwo sou. Wè, sa fè. Gwo sou. Wè, nan, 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 mwen sòti jwe. Nan mòn, yeah. Ou k sòti nan mòn menm. Ou wè, sò la nèg mòn. Depi sou fòm tèt ou pa tou, ou pa tou wè yon nèg mòn ou ye. Wè, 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 nèg mòn, nèg mòn gen nan lè pa. Bonsoir. Bonjour, bonjour, allez. Bonsoir. M pa vle bèl fanm. Bonsoir. Jete wè w je. Epi tou, menm je pa byen. Sa w di? Pou tèt ou menm. Kisa w vin di la? Je suis très belle. Ay, oh, je suis très belle. M gen moto. M gen moto. Chak fwa m vin apye la, e paske l anba. Je gen bèl moto. E pa tèt ou mèt pale fransè. Ou ka kite m al la wout mwen, m pa menm konnen w, menm w ap vin di m konsa, je suis, se yon bon bagay w ap vin pale de mwen. Ou gen 27 kawo tè. Ou pa gen mal tou? Epi tou, m gen 3 bourèt. An fè pou m mande w tout bagay sa yo. M gen moto, si moto an an pàn, m ka pote sou bourèt la. M pa mande w pou pote m sou bourèt, m pa mande w pou pote m sou machin. Epi tou, ou pa gen komès. Mwen te gen kèk lòt komès m te ka ba w fè sou poudre, vann chabon. Epi m te ka ba w son ti bwason deyò lari a. Talè, talè, ou genlè pa konn ak kiyès w ap panse la. Talè, m ay ba w fè pwason sale. Epi tou, atansyon, mwen m pa pran fanm ki pa konn kwit poul. Pou w ap kwit poul la, Talè, ban m di w pa, gade w byen de la tèt o pye pou wè si m te ka fè yon fanm tankou m te ka pran. Ah, monchè. Mwen m bezwen di sa. Men yon bèl gason ye tou? Wi. Ou pa wè. Gen de mawozo ou kwaze sou wout ou pa janm bezwen kanpe pale avè l non. Epi tou, m pa vle tou pou fi a fè manje a, pou l jete tèt, pou l retire zòtòt. Ou genlè pa wè mal kiyès w ap panse a, ou genlè pa wè. Ou genlè pa wè fanm ki devan w. Epi tou pou pa fout li a tout tete. Genlè madanm ou te ki te konn fè sa pou ou cheri. Bon, e premye, e ou menm premye kwaze nan vi m. Èske m konn fè manje pou ou deja? Non, m pa vle pou konn fè sa, ou ki kòmès m ta ba ou. E ou genlè pa wè kiyès w ap panse a la, m di w sa deja wi. M ta ba machann. A bourik w ap pale la, ou fin di enhen w lan. M ta ba w marinen pwason pito. Ou byen sanble a bourik la. M ta pran w lakay la m al mete de sak chabon sou do w. Ah, kòmès la, chabon ka fè vre menm. Ou gentan konn pou sere bourik pou met chabon. Ou menm t ap fè tounen bourik la wi. Paske m wè w pa gen anyen pou fè, vin kanpe moun sou wout li pou vin pale sesi devan m nan la. Kapab tou. Chabon, ou ka pa konnen jan pou plen. E, m pa di w pa di m bagay sa ankò. Ti sèl la ankò, ou ka bay de grenn pou 2 pyas. Si w achte yon ti mamit pwa, lè w ap fè manje avè l, kite w pale. Si l 30, w ap ban m 40. Ou merite yon bagay, yon bagay wi. Wi, bon m sa merite a. Mesye, m gen fanm nan deja! Ok, èske w gen fanm nan deja? Bon, men. Wi. Ann ale. Ki bò m pral avè w la? Pou m ka wè jan w mache. Men. Ann ale. Pou m ka wè jan w mache. Kote m pran la? Lè m ap mache m gonsi. Kite m ale tande. Ou menm lè w ap mache ou ka gen yon stil, ou konnen ou avè m, lè w ap mache ouvè kò w. Pa janm di m bagay sa ankò tande. Ye mwen. Fò w konn jwenn. Kot fanm nan? Mesye. Yo kot fanm nan menm? Mwen byen lage monchè. Ou byen lage? Sèlman pa konprann sa m di la menm. Men kot fanm nan? M pa bèl. Fanm nan bezwen wè. Fanm nan bezwen wè. Ou fè l deja epi Tande. M bay fanm, m di fanm nan komès m te ka ba l fè. Pa kout, lè l kout kou la, li pa bezwen rete zòròk yo. Epi tou, si m voye l achte yon ti gode pwa, fò m, si l 30, fò m ka jwenn yon 40. Wi. Si l pa 40, m ap fè video. Tande. Si gode a gen 30 tou ba w 40, nan ti maliz w ap konn kote l ye? Anben men, fò m deja rale w. Bon, bon, tou, ou kwè. Epi, men bèl, men sa m di l ankò, m di konsa si machin nan an pàn, m ka pote l sou bourèt. Wi. Hey!